Bonjou mesye. Bonjou. Se kòman ou rele? Jodi a nou vini lakay ou, nou ta renmen konn kòman ou rele. Mwen rele Jacques Jeannot. E kisa Christela ye pou ou? Christela e pitit mwen. Ou ka pale m un peu de Christela? Ki laj Christela? 17 ane. Fon ti pale nou de vi w avèk Christela. Bon, Christela, m gen Christela, tout jan byen pase. Bon, m te chavire sou tèt li, chans pou mwen, m pa t la lè m kouri m ap chèche l. Mwen jwenn lòt timoun yo ki t ap viv ansanm avè l yo, lòt yo mouri, chans pou mwen. Mwen tande l ap pale anba beton an. Epi m rele moun vin ede m pran l. Lè yo vini, yo vin ede m pran l, m jwenn tèt li fann, cheve l vide devan figi l konsa. M pran timoun nan, m mete l sou zepòl mwen. M al Kafou avè l apye pou m ap chèche chemen lopital pou m ba l lavi. Kounye a la menm nan menm kote a tou, depi lè a yo wè tèt la pa ka bon, matant mwen te pran m ansanm avèk Christela, li ale Sendomeng avè m. Pandan li ansanm avè m Sendomeng, manman an menm nan te ansanm avè m. Manman an vin ale, li pa vle rete. Apre sa, manman an retounen, li di ba l pitit li. Mwen pa vle ba li l. Kounye a, li di si m pa bay pitit la, l ap kraze vit machin yo sou kont mwen Sendomeng. M degaje m ba l pitit li. Kounye a, gen moun ki di bon, bay manman an pitit li pou l pa lage w nan pwoblèm. Kounye a, m ale m bay manman an pitit li. Li vini avè l. Lè l vini avè l, chak tan yo di, yo rele m, yo di m timoun nan p ap byen viv, vin dèyè l. Lè m rele manman mwen. Lè w di p ap byen viv, kisa k pase menm? Kòman l p ap byen viv? Kisa k pase l nan kay la antre li menm avèk manman l, bòpè l? Bòpè ap ba l move kou, manman ap ba l move kou. Menm manje yo fè, yo pa bay timoun nan. Lè w te gen nouvèl sa, kisa w te fè? Kounye a mwen deside pou m pran pitit mwen. Manman a tout papa a di m konsa, si m vin pran, manman a tout bòpè a di m konsa, si m vin pran timoun nan, yo ap touye m. Petèt yo p ap dakò pou yo ban mwen l, depi m vin pran l, e lanmò m ap vin chèche. Ou pa t pote plent nan lapolis? Mwen pa pote plent. Kounye a la menm nan, lè m pale a matant mwen ki kapital Sendomeng, mwen di matant mwen sa, matant mwen di bon, m ap voye yon monnen ba ou, wa konplete pou voye chèche l, petèt mwen pa gen nan men m pou m ta ba w tout kòb la pou vin chèche l. Kounye a la menm nan, m ap ba w yon monnen, ou ap fè yon fason pou w pale avèk kèk moun nan zòn nan pou yo ta pran timoun nan pou ou. Men mesye ap bay moun anpil presyon, tout moun nèt l ap bay presyon, li di l gen zam li ka touye yo, li ka pike yo. Kounye a moun yo vin pa ka pran responsab la pou mwen. Ok, ok. Pale nou plis de sikonstans lanmò a menm, sa k pase, kòman e demwazèl lan mouri. Kòman w te santi w? Men kòman timoun nan mouri. Premyeman, li ansent timoun nan, li fè timoun nan jete pitit la. Kiyès ki ansent li? Bòpè a, mari manman an. Manman an pa t okouran? Manman an okouran. Petèt se manman an ki fè l jete l tou. Kounye a la menm nan, menm kote a, li tounen ansent li ankò toujou, li tounen fè l jete l. Men se twazyèm fwa l vin ansent lan, kounye a la menm nan, timoun nan vin gen, li genlè gen twòp tan nan vant li, gen twòp mwa. Tifi a pa asepte jete pitit la poutèt li gentan wè si jete l li ka mouri. Kounye a yo bat li. Te gen yon lòt ti pitit ki te nan kay la tou, ti pitit la e pitit manman an, pitit mesye a. Li di wi, se manman an ki fin touye l lè yo fin bat li, lè yo fin bat tifi a avèk kout blòk, kout adoken. Kounye a yo pran twal yo foure nan bouch li epi yo peze gòj li. Kòman w te santi w lè w tande nouvèl ke pitit fi w la mouri a? Se pa nan Sendomeng yo di m timoun nan mouri kounye a mwen menm m pa t gen nan men m tou. Kisa w ap mande avèk peyi nou an, leta peyi nou an? M ap mande jistis pou pitit mwen an, petèt. M ap mande jistis pou pitit mwen an, preparasyon pou li. Petèt lè kounye an kòm m pa gen nan men m, timoun nan lwen, timoun nan nan mòg, mwen pa gen pou m ede l. Papa vrèman atriste. M pa gen mwayen pou m. Ki nimewo ou ka bay si yon moun ta renmen ede w antanke papa pitit, papa tifi a? Bay nimewo a non. Èske w gen yon nimewo ou ka bay si gen yon moun ki ta renmen ede w, k ap gade w, ki vle fè yon bagay pou ka ede w fè antèman? Wi, m ka ba w nimewo. Wi, ki nimewo a? Nimewo. Nimewo a frè m? 44 60 50 25. 44 60 50. 44 60 50 25. Sa se marenn Christela ki pral di kòman li te ye. Kòman amitye l te ye avèk Christela. Avèk Christela paske yo abite nan menm zòn. Kòman sa Christela te konn esplike l pandan moman li t ap viv yo. Christela, mwen te rete tou prè a Christela, mwen menm vin dezabite nan zòn kote Christela ye a, m abite yon jan lwanye. Men bò kote m ap vann ti sa m ap vann nan, li toujou pase bò kote m. Lè l pase bò kote m, li di m marenn, yeswa, yo kraze nou, e toulède ki bat nou ansanm. M di e vre pitit mwen? Mwen di ki desizyon w Christela? Èske ou p ap rele papa w, ou gen nimewo papa w pou l vin chèche w? Li di marenn, mwen rele papa m, papa m di li difisil, e peyi a gen kowona, difisil, moun pa sòti, moun pa pran lari, li difisil pou l vin chèche m. Kounye a mwen di enben pitit mwen, n ap kontwole sa, n ap sibi, n ap sibi la, n ap sibi. Men tanzantan lè l bezwen yon bagay, li vin bò kote m. Lè l vin bò kote m, li di marenn sa la wi, m ap pwofite manje yon bagay. Lè m rive lakay la marenn, m pa ka jwenn anyen pou m manje non. Paske lè yo fè manje, se sa yo vle yo ban mwen. Men mwen menm, lè m nan lari a la marenn, depi w wè yo voye m achte pou 20 dola, m achte pou 18 dola, m vòlò 10 goud pou m manje. M di pitit mwen, depi w wè yo voye l vin achte kote m nan la, m di men sa, sa e pou ou, di sa e pou ou li ye, lè y ap fè manje a pou yo pa ba w yon sèl grenn, ni yon bout, sa e pou ou. Donk, ou se marenn Christela? Wi, mwen se marenn Christela. Kounyela menm, pandansetan, lè sa yo, bon dènye fwa, parèt kote m nan. Li di yon lòt dam ki rele Wozin, li di Wozin konsa, yèswa Wozin se touye yo touye m, li leve rad li, l ap montre plas kote sa yo, kòman yo kraze tout do l nèt. Kounye a, nan 10 è diswa. Kounye a la menm, lè mwen di Christela, ou konn sa w ap fè pou mwen? Paske ou konnen moun ou yo, ki jan de moun yo ye. W ap al pran nimewo papa w. Li di m wi marenn, mwen gen nimewo papa m nan Damas, li gen yon zanmi nan Damas ki konn vini, li gen yon nimewo telefòn nan Damas. Nimewo telefòn nan Damas la, se li menm mwen pral pran pou m pot ba ou. M di Christela, al pran nimewo telefòn nan pou ban mwen. M ap pase bò yon legliz advantis pa dèyè. Kote pou si misye nan wout, nan lari pou l pa wè nou anliy ap pale. Mwen di Christela, pran nimewo telefòn sa pot ban mwen, mwen menm pou m ka rele papa w, mwen pou m di papa w ke mwen ka pran w, mwen pa ka manyen w, nèg la ka fè tout bagay, manman ka fè tout bagay, pa gen yon moun ki ka manyen pitit sa a. Pa gen moun ki ka manyen pitit la, kounye la menm, nou oblije rete la, n ap sibi, tout sibi n ap sibi. Mwen menm Christela di m ke l ap ban m nimewo. Ki jan de moun mesye sa te ye nan zòn nan? Kòman l te ye avèk moun nan zòn nan? Nèg la se yon moun lari, nan lari, madanm nan te ranmase bal, moun ki konn fanmi l menm. Nèg Site Solèy li ye. Site Solèy? Wi. Bon, moun Site Solèy. Nou pa konn fanmi, enben nou pa konn fanmi l. Nou pa konn fanmi l. Li gen zam, li toujou gen, li toujou gen zam pou l tire nou. Li di ke li a, e pandan se moun ki pran alatèt de tifi a, ou di men sa w ka fè li, ou tire l kou l, pandan ou ta tire l yon kou, li di l ap retounen kou l. Marenn Christela, yon kesyon mwen ta renmen poze w, pandan Christela t ap viv lè l te ansent lan, kòman èske l pa t janm di nou sa yo? Ah ok dakò. Men kisa n ap mande pandan Christela nan mòg? Kisa n ap mande pou li? Enben, sa n ap mande pou Christela, nou pa t pare pou sa. N ap mande jistis, silvouplè, pou n mande responsab yo yon ti reparasyon, silvouplè, pou yo pa fè nou kado, pou nou kapab èd, silvouplè, pou nou kapab. Epi fò nou yo jije pi madanm nan. Si yo lage, se pa yo lage nonm sa a vin bò isi a paske nèg la komèt li di l ap retounen pou nou. Jistis n ap mande. Èske nou pa gen yon nimewo telefòn nou te ka bay pou yo te ka kontakte nou, kèk moun ki ta renmen ede nou? Si ta gen yon moun ki ta renmen ede nou. Wi, nou gen nimewo. Nou gen nimewo. Gérald gen la, mwen telefòn mwen dichay. Nimewo 37 64 81 81. Mesye Sem gen telefòn nan. Wi, nimewo a madam? 37 64 82 88. Ebyen. Repete l. 37 64 82 88. Dakò. Dakò madam. Gon lòt nimewo toujou. 39 39 09 75 53. 39 09 75 53. Ebyen dakò, se Radio Verite swete nou kòdoleyans e swete nou jistis. Mèsi. Mèsi.